Ou pa chita pou kont ou? Mwen anndan m ap ba w tout rèv sa yo la, tande. M p ap vin jwenn ou, men sa pou m ta reponn. Al pran chèz la. Dakò cheri. Kòman ou fè tou bèl konsa a? Ki konsa? Epi byen m sot byen wè m jis chita la konsa. Di m non, sa w t ap fè anndan an? Bon, m t ap fè kèk ti travay anndan an. Ou pa janm pa fè travay? E sa travay m fè yo pa kont? Ou konnen mwen menm m pa rete m pa fè anyen. Ok. Aprè sa, ban m di w non sista, ou pa ri Franco non? Non, m pa rele l, lè l pa wè m. E vre. Enben lè w te sòti a Franco te vin la a. Ah bon? Wi, Franco menm di w ou pa zanmi l ankò paske ou pa di l anyen. Ah bon, ou pa di l men ou menm ou pa di l kote m ale? Wi, m di l sa, Franco tèlman fouye, oh kibò Fedly ale, m di oh, kòman m fè konnen? Poukisa tout kesyon sa yo? M di men, Fedly, si Fedly al chèche yon bagay, m pa wè pou ki rezon pou m konn ki kote l ale. Oh non, si se sè w li ye, li anndan kay. Yon pakèt bagay Franco ap di. Te m di w, ou konnen mwen te sòti m al kot yon zanmi m, epi m te tou pase nan bank lan. Men w fè anpil tande an tou, sista. Lè m rive li yon long. Anfèt mwen menm, e sa m fè la maten la mwen menm, pa Franco pati la menm, e sa li pati la pa kontre menm. Franco! Yo! Men, Franco pa la la. Franco pa la? Sa ki gen? Sa mwen menm, sa ki gen? Sa nou pa, sa gen mwen poze mwen. Chè bay, se sòti, sòti mwen sòti la baz. M ap fè lè mwen si mwen misye men podyab. Ou gen mwen nèg sa, nèg sa lè sòti, rapòte men. Pandan Franco pa la menm, ban m tou esplike w menm. Sa gen la? Dènyèman, m te kwaze ak Franco. E de afè de demwazèl la li t ap esplike m nan. Sa k gen menm? Monchè, mwen menm, m pa di Franco anyen menm. Mwen m di sa baz, m pa ko gentan sot di sa anyen. Men mwen sot di sa baz. Paske dènyèman, m te kwaze ak Franco. M t ap pale de demwazèl la, monchè jan Franco pale a, Franco genlè gon ti zye pou demwazèl la tou. M pa kwè sa baz. M di w sa deja menn. Si Franco te nan yon bagay avèk li, e Franco te gen entansyon, Franco t ap mete m alèz. M di w Franco se yon frè li ye pou mwen baz. Pa nèg k ap fè m sekrè konsa menn. Pandan w di m Franco p ap fè w sekrè a, ebyen pou fanm sa l ap fè w sekrè tou. Monchè reyaksyon Franco pa m pa k manti m pa renmen reyaksyon an menm. M pa kwè baz, men m di w sa baz. Si poko ou menm, Franco, se pa nèg k ap fè m sekrè konsa baz. E m kwè, e m asire sa m di a baz. Men sa m te ka fè, sa m te kapab di Jeff, si toujou pou wè reyaksyon misye epi reyaksyon demwazèl la tou, sa m di la. Men lonje baz m di sa. Tou dènyèman m kòmanse, si ke m wè demwazèl la baz, fò m eksprime santiman m konvenableman baz. Ou fini wi frè. Paske imajine w baz, menm ke Aprè, m konn sa, l ap di Franco sa kanmenm paske Franco di m li vrèman close avè l, paske se pi bon zanmi l. Men m te di Franco sa, m kwè si gon moun k ap bakòp mwen, l ap Franco baz, Franco ap ka plis bakòp li. E sa l ta sipoze, men jan misye pale a monchè, misye pa byen pale menm. Kisa? Epi se bank lan wi ki fè m pran tout tan sa a wi. E vre. An palan de sa tou, bagay ou t ap di m de Franco yo, Franco vin plis konfime m ke Franco se bon zanmi w. Paske jan m wè Franco ap pale, oh se meyè zanmi pou li ah, pakèt bagay sista m pap ba w manti. Sa vle di ou genlè pat kwè m non. Ah, m pat, e pa pou di m pat kwè w non, men m t on ti kras, m t ap doute men Franco vin fè m plis kwè. Paske jan m wè Franco pale, ah, anfen, m pap ba w manti Franco renmen w anpil wi sista kòm zanmi. Li renmen m anpil e m renmen l tou kòm zanmi. Paske m byen sezi paske lè l vin la, m pa janm fè tout tan sa pale avè l, tout tan ti chita l ap pale e l ap eksplike m. Kòman li alèz ansanm avè w e kòman nou ye nou tou zanmi. M t gentan son ti epeng ta pike w Franco ap mouri. Wa sispann fè vye jalouzi w yo kounya. Ou wè verite a kounya. Bagay jalouzi sa pa nan tèt mwen ankò sista. Ah ok. M kwè ke Franco mete m alèz kounya. Lòt jou m al lakay li, li prezante m yon zanmi. Li di m se meyè zanmi l. Yon ti gason wi, kòman l rele ankò? Jeff. E asireman tou, se youn nan bagay tou ki fè m te pran tan lòtrejou fè m pa t ko rantre a. Mwen sa m te pran tan nan bank lan, pou m vin kwaze avèk Jeff nan wout lan kòm te kenbe m nan pale, ki fè ke m pa t ka. Ou kwaze ansanm avèk Jeff, sa w t ap di avèk Jeff konsa? Anyen, jis li te kwaze avè m kay Franco a, epi li jis ap pale ansanm avè m, paske m se zanmi Franco, li jis ap pale ansanm avè m, men li pa di anyen. Pale sèlman, apre sa anyen ankò? Non, li pa di m anyen, pa gen anyen, men petèt demen ka vin gen yon bagay, je sais pas moi. Ka vin gen yon bagay sista, hein, pa fè m sa. Kòman ka vin gen yon bagay la, kisa k ap genyen? Ou pa konnen lavni an cheri. Anben ok sista. Sa, mwen al degaje pou m wè si m ka fin fè bagay yo, paske travay m pa fè, ou rele m nan, e wè m vin jwenn ou a. Wi, wi, cheri, pa gen pwoblèm. So, m gen m pral lòt bò a tou, m pral, kòm ou di m li te vin kote m la, m pa konn sa l fè, m pa pale avè l nan telefòn. M pral pase kote l la pou m ka konnen sa. Pito pase kote l paske Franco ap mouri sou vant ou. Wi, si lè l vin la, ou m pa wè fe l. Bon, antoulèka, m pral pase kote l, ok? Anben, ok cheri. N ap wè talè, tande cheri. Dakò. Dakò. Baz, ou mèt kwè nan sa m di w la baz. Baz, yo, yo, gad danje la men. Danje, Gad danje la men. Bon, son bagay m tal ekri devan la menm. Sa k gen? Nèg la mande pou ou baz, li pa ka wè w. Fòkè sa. Mwen fòkè a? Mwen fòkè a? Danje konsa w se fòkè. Ou konstaman danje. Ou pa fòkè danje. Bon, ou konnen m pa fòkè. E djab ou konnen m fòkè? Se mwen menm, gad sa. Afè fòkè deja, m konnen deja fòkè. M pa konnen pou tout plis sa, aktyèlman la danje ou fè plis la nèg la la. Nan zòn nan. Wa konprann. Mwen konnen m ap fè l ri nan zòn nan baz. Ah, Yes, sa ta rive menm, sa gen. Pa gen non, pa gen anyen non, ou konnen se may, peyi sa se may ou ka mete, se may pou mete tout nan peyi sa. Ou gen vizaj ki sòti la baz, m vin la menm. Ou pa fè anyen nan menm. M pa fè anyen baz. M te di m ap sòti lè m vini. Men mwen m sòti, vwala. Kòman talè, kòman, kounya w ap vin la, kouzinye kounya? Non monchè, ah monchè, m te met yon bagay nan tèt mwen la kounya. Oh, kouzinye la menm. Men omwen m pran swen yon bagay deyò a kanmenm. M manje anyen non menm. Mwen espwa m gen m dwe fè yon bagay la. Ah ok, aprè sa, pa gen moun ki mande pou manadjè. Li panse li vin la kounye a. Non, pa gen pyès moun non. Se tout danje bay. Mwen se chita m fè chita bay, m danje m mande li la. M bay li maten. Mwen m pap tann anyen non, se. Ou sa la li menm? Yon mesaj pou mwen la menm la. Yon moun kap tann mwen la menm. Misye fòkè li menm. Menm sa fè, m poko fè anyen. M pa pote non. Men. Monchè, m ap fè yon videyo la. M pa wè sa m ap, m pa wè sa m ap fè menm. Bizi, e la jounen m ap fini menm. Kounye m ap vin kounye a la. M ap pa danje menm. Epi ok frè. Gade non. Sa fin gate baz. Ouf. Sa m ap fè. Sou konba w ap di m, di m ba lò fini poko. Bay menm m di w la. Sou konba w ap di m, di m ba lò fini, w ap di m danje bay. Talè, kote w pral li, ou pral li ankò? M pral chache l wi, mwen menm ki kote w pral la ou menm? E fò m pase kot Fedly a menm. Demwazèl la? Gen kèk tan m pa wè l, m pase lakay li a m pa wè l. Jounen Franco menm. Yon moun ou alèz avè l konsa? Poukisa w pa lage fanm nan nan men m ou lage l men Jeff? Menm si m pa kwè demwazèl la. Kèt menn. Sa m ta eseye fè la menm? Nèg sa tèlman enferyè baz, talè l vin la, Dispariti a dou li pa enterese dispariti. Epi nèg la sòti li pa l antre l sòti ankò menn. A di nèg sa nèg menm pa franchman sa m pa nèg sa menm. Franco! Franco! Wi? Franco? Franco? Oh. Bonswa. Kòman w ye? Tout est bon? Fon ti chita la. Kote Franco ye menm, li pa la? Oh non, fò ou pa la non. Mwen menm m panse ke ou kwaze avèk Franco. Non, m pa kwaze avèk l. Men misye te apèn la avèk mwen la epi m te gen yon lòt zanmi pa m ki te avèk nou, misye te desann ansanm la. Li pa di w kote l ale menm? Non, se pa nèg dous, lè l sòti, w ap vrèman konn kote l ale. Aprè sa w anfòm? M anfòm wi frè, sa di m. Si w pa wè Franco, m pa panse m ap anfòm. Non, m kwè ke si w pa wè Franco wè m, m kwè ke fòk ka fè ti pale kanmenm. Bon, sa ap deranje w? Non, l pa deranje, l ap deranje m. Mwen m pa se la kote Franco ye, paske se nan lari m ye, epi m te di m te pase kote. Ok. M tou pwofite pase kote. E, bon, epi menm ke m konnen ou pa vrèman prese, men akòde m yon minit avan w ale, silvouplè. Mèsi. M pa kwè m bezwen fè anpil ba m ka di w anpil pale, paske sa m pral di a, m kapab di, pou mwen menm pèsonèlman, m kapab yon ti pe m santi sa. Sa l ye, pi dènyèman, Se avèk plezi lè m wè w vini Franco. E erezman pou mwen, mwen kwaze avè w. E m pa ka eksplike w kòman m te santi m, paske m te vrèman atire de ou. E sa te fè m plezi. E m te santi se kòmsi yon zanj ki te pase vizite Franco. E mwen menm pèsonèlman, m te tou benefisye sa. Epi, a vrè di, m te vrèman atire. E objektif mwen se pou wè kòman m ka apwoche pi pre w. E poukwa pa posede yon moun tankou w. Oh! Posede yon moun tankou w? Wi Fedly. M pa kwè santiman sa yo m ka kenbe l pou m pa devwale l. M toujou te nesesè. Sitou jodi a, Bondye fè sa pou mwen. E ou menm tou fò w ka remake sa, se yon mirak. Ou ap al peche, ou vin la jodi a, pandan ke m te sa pou m joure, erezman ou pa fè ankò. Sa pa yon mirak. Pou mwen, m konsidere kòm yon mirak. M pa konsidere kòm yon mirak. Ou pa konprann sa. Sa fèt. Yon moun ou fèk wè. Ou pa yon moun senpman pou ta di ke w konnen m ase. Ou kwaze avè m pandan dènye fwa, ou gentan di w renmen m renmen m konsa, e ou anvi posede m. Wi, sa vle di, m gentan pa t ko wè w vizaj, men fòk ou pale m anpil de ou, e sitou, se yon moun fòk ou di m, kòmsi yon sèl fason ke li admire w, fason l apresye w. E m kwè se Franco antanke patnè m. Eksplike m tout detay sa w e sitou nou fè klas ansanm, se ban m tout detay de ou. Ok, pa gen move chwa pou mwen. Donk m ka fè tout bagay menn, sof sa m pa ka fè. Kisa ye la? Nou menm nou Jeff de jèt nou ye ansanm menn. Kounya ou ta vle kounya m al lage Fedly. Yon lòt moun pa gen pwoblèm ok m te ka lage l nan men l. Fedly menm yon moun m ap pwoteje konsa menm kounya m al lage l nan men de ti vagabon sal sa yo menm. Danje nou tchwe m nan fim nan menm. Ah mwen menm avèk Jeff se sanzave nou ye? Sanzave. E sa w di wi? Èske ou pa konn sa ou se sanzave? Ah ou ta pito lage l nan men lòt moun tankou w lage l nan men nou? Non e pa sa m di. E pa serye sa Franco? M di konsa se lòt moun vre moun li m ap tchwe ansanm avè l. Moun w ap tchwe. M ka lage l. Men kounya ou al wè ti bèl sa menm. Talè mwen avèk Jeff nou p ap tchwe avè w? E pa frè nou ye pa frè nou viv? Danje. Danje non. Monchè m ale tande papa. Sa k pase monchè la? M ale papa m ale. Ah nèg yo bezwen pou yo bat mwen pou tifi a menm. Ti a menm sa m ka fè la kounya menm. Fò mwen rive kot Fedly a kanmenm menm. Li pa avè m ba l menm. Fò mwen rive kote l. Fed, m vrèman konn santi m egziste se gras a prezans ou. Fed, Fedly, silvouplè, m vle tande vokal ou, l ap fè m byen. Sa w ap di m yo la? Ou pataje sa deja avèk Fouco? M pa ka fè w sekrè non. Fouco te trèt. M gen pou m vin sou sa avèk ou. M te vle pèsonèlman, dirèkteman, pou moun ke santiman m dewalè a, m te vle di sa avan. Sa vle di, ou anvi di m ou kite zanj deyò vin sèlman pou al mennaj? Ebyen, si m di w, ou gen dwa di bon, t ap trè difisil yon moun tankou Jeff, men non. Non, ou pa santi ke menm kesyon sa tou, m te ka eseye poze l avè w? Se menm jan tou, paske fòk ou di m sa. Fòk ou ka pale m, si w te gen mennaj, fòk ou ta pran di m sa. Si jan w poze m nan, m te ka fè envès la pou ou. Fed. Konprann mwen. Mwen ka konprann ou. M fèk rekonèt ou Jeff. Kisa m konn de ou? Fed, m kwè se yon jou pou ou kòmanse fè yon sèl avè m pi rapid w ap konn byen. Ah bon? An se lè m vin fè yon sèl avè w m ap konn ou? Wi. Paske ou pa konn gen moun, gen de moun papa lè w ap jwenn, pa konn mal de moun nan, men lè w ap wè moun nan, w ap konn plis de moun sa. Ebyen m poko konn de ou. E fè m pale avèk Fouco pou de sa w pral di m. Se pa pran ou poko pran. Gen desizyon m pa ka pran wi se Fouco. Pa gen pwoblèm. M kwè ke lòt kesyon w ap poze m ka eseye poze Fouco, m kwè l ap ban m repons la. M pa gen mennaj e m kapab di m gen yon fiti mennaj. Ki pa lòt ke Bon, poukwa pa? Ok Jeff, so m pa ka rete, m prale, m pral di Fouco m te pase yon bon tan. Mèsi Fedly paske m te mande w minit ou ban m menm 2 minit. Sa fè m plezi. M ap toujou kontinye. Non, mèsi. Tann, m ba l yon lanèt m mete devan pòt la kanmenm. Dakò. Dakò. Pa bliye pou di Franco m te pase kote l non. M ap fè sa, cheri. Fedly pral di Franco bagay sa men. Si Franco pa jan Franco panse ke tankou mwen menm m te konn jere Jeff, Franco si m panse menm Jeff la la non. Èske Franco ap bay yon rezilta, yon repons favorab avè m? Bon, de Fedly se sa misye sa.